Du plus petit au plus grand. Epi òd dekwasan se du plus grand au plus petit. Bonswa tout moun, jan nou konnen l lan, isi se Jacmel Bèl Show. Jodi a la, nou gen yon bèl, bèl demwazèl ansanm avè nou nan show a. Se kiyès ki avè nou nan show a? Joseph Danaïka. Ok, Danaïka. Danaïka, nou pral poze w anviwon 4 kesyon. Nou prale brèf. Èske ou an mezi pou reponn? Bien sûr ke mwen an mezi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, Danaïka, si w ta vin bare bon zanmi w lan avèk mennaj ou renmen anpil lan, kijan w t ap reyaji? Bon, nan sans ou di bare, èske se ap twonpe mwen oubyen jis kanpe ap pale avè m? Ap twonpe w. Bon, m panse premye reyaksyon m, m p ap fè anyen. M ap jis wè sa, m vire. Bon, apre si mennaj la wè m merite yon eksplikasyon, so, l a vin ban mwen li. Men m ap bay vag. Avèk bon zanmi m, se vrèman biza. Ok, pa gen pwoblèm. Donk se konsa w t ap reyaji? Wi, wi. Nou prale avèk dezyèm kesyon. Ou ka fè diferans sa pou nou? Òd kwasan, òd dekwasan? Bien sûr ke m ka fè diferans lan. Ok, fè l pou nou. Òd kwasan se du plus petit au plus grand. Epi òd dekwasan se du plus grand au plus petit. Ah, felisitasyon. Se trè byen sa, se trè byen sa. E n ap poze w yon twazyèm kesyon. E twazyèm kesyon nou gen pou ou an. Bèt ki fè pitit tou vivan yo, kijan yo rele yo? Bèt ki fè pitit tou vivan. Kijan yo rele yo? Les mammifères. Les mammifères. M pa twò satisfè avè l non. Vivipa oubyen ovipa? Vivipa. Ok, felisitasyon, felisitasyon. Pa gen pwoblèm, nou prale avèk yon lòt kesyon. Ki pwovèb ou renmen lè manman w di l oubyen papi w? Bon, pwovèb mwen renmen lè manmi m di, paske le plus souvent se li menm ki di yo, se lè ou pa gen manman, ou tete grann. Ok, èske ou ka esplike nou yon ti kal, ban nou yon ti detay de sa? Bien sûr ke m ka ba ou yon ti detay, paske daprè mwen menm, yon grann reprezante yon manman. Se kòmsi si ou pa gen manman, ou ka apiye w plis sou li menm. Ou konprann? So, li reprezante 70 pousan nan vi tout moun ki ap viv. Ok, dakò. Felisitasyon. Se trè byen sa. E yon moun nan kòmantè a ki vle ajoute yon bagay, ou gen dwa ajoute l. Se te kiyès ki t avè nou nan show a? Joseph Danaïka. Danaïka, se te yon plezi pou nou pou patisipe nan show a ansanm avè nou. Bon, mwen menm tou, se te yon plezi pou mwen menm tou pou m te patisipe. Ok, mèsi.